Enfòmasyon, refleksyon, edikasyon, rekreyasyon pou gran kon piti. Bouyon Rasin brase nan CHU. Lawouze taye banda toutotan solèy poko leve. Zanmi oditè, fanmi yo, nou menm ki toujou branche sou CHUO FM chak dimanch a 6 è nan aswè, ebyen se Bouyon Rasin, Bouyon Grandèt k ap frape pòt kay ou. Non pa m se Jafrika Ayiti e jodi a nou gen yon emisyon chaje, chaje, chaje pou ou, kote ke nou pral brase lide avèk Manzè Choublak, epi nou konnen depi ke sitiyasyon an mangonmen, nou voye chèche lamen fòt e jodi a yon lòt fwa ankò, se kanmarad nou Dahoud André an dirèk de New York ki pral pataje moso pawòl avèk nou talè konsa. Nan dyalòg Komokoda, mwen menm pou Komokoda, Mamira pou Community Movement Builders, nou te vin ap gade, ebyen, sitiyasyon peyi Dayiti an. Epi nan pale nou vin wè li t ap yon bon bagay, yon bèl bagay, nan kontèks ti vòlè, restavèk apatrid ann Ayiti yo k ap chache chanje konstitisyon 1987 la pou yo mete yon bagay k ap pèmèt yo vòlè pi plis, vòlè pi byen, vann peyi a pi plis, mete plis gang, kidnaping, nou konnen se sa ke yo ap fè. Ebyen, yo menm, y ap pale pou yo vini avèk yon nouvo konstitisyon. Nou konnen gen anpil moun ki ap di gen pwoblèm avèk konstitisyon 87 la, men se pa pozisyon pa nou, se ke se pa moun ki pa gen okenn lejitimite ki gen dwa pou yo chanje konstitisyon an. E fòk mwen di w, depi ane pase, gen moun k ap di blan an te deja remèt restavèk li yo pwojè konstitisyon ke li menm li vle a. De tout fason, dyalòg la vin grandi e nou te deside jou k ap lendi 29 mas la, ebyen, pou nou ta ankouraje de gwoup atravè mond lan pou fè yon kanpe an solidarite avèk Ayiti, yon jounen entènasyonal solidarite avèk Ayiti, 29 mas. Ebyen, fòk mwen di ou, nan twa reyinyon, 3 semèn, 3 semèn, se pa twa reyinyon, e bagay la pran, non sèlman nan New York, nan Atlanta, te genyen kanpe, nan Montréal, nan Ottawa, nan Chicago, Washington DC, e Newark, New Jersey, e Buenos Aires nan Ajantin, Lago Sul nan Brezil, Caracas, Venezuela, e nan San Juan nan Pòtoriko, e divès lòt kote, e genyen gwoup ki apral kanpe fè manifestasyon solidarite avèk pèp ayisyen an. E gwoup ki siyen apèl la menm, se yon lis ki long, long, long anpil. E m ap senpleman bay gwoup inisyatè yo, ki se Komite pou mobilize, Komite Mobilizasyon kont Diktati ann Ayiti, Komokoda, Community Movement Builders, Code Pink, ALBA, Movimientos, Òganizasyon pou Human Rights ak Demokrasi, Brigad Desalin, Instituto Simón Bolívar, Haitian Women for Haitian Refugees, Coalition Haïtienne au Canada contre la dictature en Haïti, Acción Afro-Dominicana, Comuna Caribe, e Crefodel, Veye Yo, Pati pou Sosyalis ak Liberasyon. Antouka, lis la long anpil, anpil, anpil. E, men, sa ki enpòtan, se ke tout gwoup sa yo, nou vini avèk yon mesaj ki klè, yon mesaj senp ki di konsa, pandan 29 lannen, gouvènman ameriken ak bizawèl li yo, yo te kanpe, yo te kore diktati Duvalier a ann Ayiti. Nou di konsa, jounen jodi a, pèp ayisyen an anndan peyi a ak Ayisyen k deyò peyi a yo, ansanm avèk zanmi pèp ayisyen an, nou p ap rete bwa kwaze pou nou kite, ebyen, Ameriken, Core Group, vin kwaze yon lòt diktati sou lestomak pèp ayisyen an. Kidonk, nou di slogan manifestasyon an se non pou aba diktati nan peyi Dayiti, aba enperyalis meriken, viv Ayiti. Mesaj la klè, e Dahoud, youn nan bagay ki te enpresyone m, se ke an Repiblik Dominikèn, gen gwoup ki mobilize tou. Well, anpil gwoup nan Repiblik Dominikèn, e okontrè, e se twa diferan aksyon ke yo ta pral genyen nan jounen an nan Repiblik Dominikèn, epi nan dyalòg pou bagay la kapab gen plis fòs, ebyen, yo vini deside ke y a pral fè yon kanpe devan biwo Nasyonzini nan Repiblik Dominikèn ki nan avni Anacaona e avèk Privada. Se 10 è di maten aktivite sa ap fèt, e jan nou di, se plizyè gwoup nan Repiblik Dominikèn ki mete ansanm pou, ebyen, yo kapab genyen yon sèl aksyon an komen. E kidonk, n ape salye fanmi yo lòt bò a nan Repiblik Dominikèn ki, ebyen, yo menm yo deside frape. Fòk nou di se pa premye fwa ke y ape kanpe nan sezon sa a, nan mwa fevriye a, m kwè le 5 fevriye, yo te gen yon gwo mobilizasyon, e plizyè òganizasyon nan Repiblik Dominikèn, e pa pou di w Ayisyen k ape viv nan Repiblik Dominikèn non, men Dominiken ki yo menm, yo konprann lit ke pèp ayisyen ap fè a, yo konprann ke se menm lit la ki genyen lakay yo tou, kont diktati, kont koripsyon, kont enjerans etranjè nan peyi yo, paske, ebyen, anpil enjerans etranje, prèske tankou yon koloni nan Repiblik Dominikèn nan, kidonk yo menm tou, yo konprann batay la ke pèp ayisyen ap mennen an. Dahoud, gen moun ki te viv sou Duvalier e ki te viv diktati a. E nan pale avèk kèk grandèt ki yo menm pa t nan politik, ki pa non plis entèlektyèl, yo di ke yo pa ka rele sa yon diktati ke n ap viv jounen jodi a, si yo raple yo eksperyans pa yo. Kijan n ap reponn moun sa yo ki panse konsa e k ap poze tèt yo kesyon, èske vrèman nou ka pale de yon diktati nan jounen jodi a? Sètènman, gen yon diktati ke PHTK gen nan peyi a. M panse diktati pran plizyè fòm. Men reyalite an, lè w ap gade ke non sèlman ou genyen Ameriken, Nasyonzini, ki sou standby militèman pou kore diferan aksyon ke moun PHTK yo, anvan menm yo te PHTK yo fè, men Jovenel genyen PNH la ki konplètman domestike nan men li, nan men PHTK, genyen Fòs Ame Dayiti, ki yon ti jwèt ke y ap eseye ti pa ti pa pou yo drese, chak jou y ap eseye ba li plis fòs. Ou genyen gang yo ki federe, e G9 ki federe nan sèvis gouvènman ayisyen an tou. E m panse sa se pou moun konprann. Fò nou menm nou drese pòtre diktati PHTK Martelly, lè a se te Repons Peyizan, ke Martelly te achte mayo yo pou l met sou li pou l monte teren. Men, imajine w, depi nan arestasyon Anel Belizaire, yon depite an fonksyon, nou te deja wè kote nou gad. N ap pale 2011, sa se menm ane ke Martelly, yo te mete li kote yo te mete l la, alatèt peyi nou. E si, pa egzanp, Jovenel Moïse kapab rete, li kraze palman, l arete jij nan tribinal kasasyon, mache sasinen moun, revoke jij nan kasasyon, e m pa konnen kijan pou nou rele l ankò, ou wè. E tout sa n ap pale la yo, se bagay ki fèt avèk yon enpinite total, ou wè. E kijan Duvalier te kòmanse? Dayè, moun ki etidye moman yo, yo di w ke si w gade PHTK a, yo kòmanse ak plis awogans toujou ke jan ke François Duvalier li menm li te derape an 57. Kidonk fòk nou gade kòmsi se pa pou di w se yon sèl jan, se yon sèl bagay li ye, men non. E pwoblèm nan ki rive avèk sa, kijan ke, an nou di ke konstitisyon ta gen pou chanje, men èske se nan avèk yon moun ki 18 pousan yo di w elektora ki t al vote Jovenel Moïse, men èske sa a li menm li kapab bay yon moun lejitimite pou rantre nan manman lwa yon peyi? E se sa k fè nan Komokoda nou toujou di, nou pa janm rantre nan lojik ke manda l fini 7 fevriye 2021. Nou di, menm jan Martelly pa t gen yon manda paske se lafanmi Clinton, se gouvènman ameriken an ki te mete l chita alatèt peyi nou ak de men yo, se konsa tou Jovenel Moïse li monte. Donk se pa pèp ayisyen an ki mete Jovenel Moïse sou teritwa peyi Dayiti, jan nou konprann li, se pèp ayisyen an sèlman ki souvren, se li sèlman ki kapab di men ki sa l vle lakay li, men ki moun li vle ki dirije l. E si pèp la pa pale, ebyen, jan nou di, pa genyen mwayen pou okenn gwoup, okenn endividi kanpe pou di ke, ebyen, se yo menm ki lidè, se yo k ape dirije peyi sa a. Jisteman, Dahoud, gen yon dosye souverènte, dwa granmoun ki asosye a mouvman sa a pou solidarite entènasyonal la jou 29 mas 2021 an. Youn nan eleman n ap gade se kijan diktati ki la jounen jodi a, li tèt koupe avèk diktati ki te la lè premye okipasyon an. Paske si ou fè yon ti konpare Sid Dartiguenave, Elie Lescot avèk Jovenel Moïse avèk Martelly, ou wè menm jan an, Louis Borno. Louis Borno, tout nèg sa yo, lè se apre Ayisyen ap vin aprann kijan ke eleksyon sa yo pa t vrè eleksyon, se blan ki te manipile yo, e dayè menm sou sit entènèt Depatman Deta yo di sa kounye an la. Epi, pa koyensidans tou, se nan menm peryòd sa yo, yo te chwazi bay Ayiti yon lòt konstitisyon. 1918, se sa? Egzakteman, ke prezidan ameriken an ekri a pwòp men l. Non, li di sa, e pa di yo di l ekri l, non. Li di se li ki ekri l. Se sa, epi menm jan an tou nou remake pa rapò avèk fòs represyon an, e anpil moun pa rann yo kont de sa, se ameriken ki kreye yon bagay ki rele Fòs Zame Dayiti, epi tout jeneral yo blan nan bagay yo te rele Fòs Zame Dayiti a. Donk, poukisa moun sezi jounen jodi a lè yo wè ke ni lame, ni polis an Ayiti, se nèg nwa y ap kraze? Donk nan sans sa, sa atire atansyon m lè m wè ke gen gwoup Black Lives Matter, e diferan gwoup Ozetazini, ameriken nwa yo, Black Alliance for Peace, ki kanpe nan mouvman sa a tou, Dahoud. Wi, e fòk nou di anpil gwoup de goch ki yo menm yo patisipe ladan l tou. E mouvman nan New York la, nou gen Mexicanos Unidos ki siyen ansanm avèk nou. E pou apèl nan New York la, genyen, bon, anpil, anpil òganizasyon, òganizasyon ki yo menm y ape batay pou chanje reyalite pa bò isit Ozetazini, e lakay yo lòt kote. Men yo wè, yo konprann ke, ebyen, viktwa yon kote, se viktwa tout kote ke l ye. E jan w di, pa genyen okenn rezon pou moun sezi pa rapò avèk pozisyon Etazini nan sa k gen la jodi a. E fòk mwen di w, pandan dènye eleksyon ameriken an, genyen de Ayisyen, podyab, sa sèlman nou kapab di pou yo, ki te konprann ke, ebyen, Jovenel Moïse, PHTK, se te tchoul Donald Trump ke l te ye. Ou konprann? Paske lè w gade jan kòmsi yon basès ke ou, kòmsi se tankou menm Martelly, nou fè blag avèk sa, Martelly te mete yon chemiz wouj pou li menm ak Lamothe pou y al nan lantèman Chavez e nan Venezuela. Men Jovenel Moïse, imajine w, Jovenel Moïse trayi Venezuela e pou Ameriken, gen moun ki te konprann se pou Donald Trump, pou l rekonèt Guaido. Men, e pwoblèm nan ki rive, sa se yon move lekti e istwa Etazini, istwa Etazini, istwa enperyalis ameriken an. Paske, e, Pa bliye ajoute, pa bliye ajoute Kanada ladan, tande, frè. Bon, ti frè a. Wi. Men, se tankou, Enben, fò ta di sè a gran jipon an tou, Lafrans tou. Ebyen, se Core Group la, se yon fanmi, ou wè. E gen de lè nou toujou di moun yo sa, mond lan parèt chanje, men mond lan pa chanje vrèman. Paske peyi ki te ap mennen lesklavaj la, se yo menm k ap mennen Nasyonzini, se yo menm kòmsi ki tout mal ki t ap fèt 200 zan de sela, se yo ki t ap fè l. Epi ou gade jodi a, ou wè se yo ki kontinye ap fè li e toujou. Kidonk, nou di, lè w gade e kijan Etazini ap aji depi, m pa konnen, 1800 konbyen, ou wè, epi w ap gade jodi a, pa gen diferans. E nou te di moun yo, Joe Biden se, m kwè, 47 an ke l genyen nan Washington, kòmsi nan politik ameriken. Kidonk, fòk ou ta gade ke tout sa ki fèt e an Ayiti depi 47 an ke li la a, ebyen, li gon ti dwèt li ladan li. E anpil moun te konprann ke monte misye monte, ke kòmsi l ap pral voye Jovenel ale, men non. Si ou vin jwenn yon tchoul, yon restavèk k ap fè sèvis ou, poukisa pou retire l? E nou fè yo sonje, se pa sou Donald Trump ke Jovenel te monte, se Barack Obama ki te prezidan ameriken, lè ke ameriken te fè konplo pou mete Jovenel Moïse, e lè bwa a te mare nan men Martelly an 2015, se Joe Biden ke Barack Obama te voye sou dosye Ayiti an pou asire ke tout moun te dou e ke sa yo te bezwen regle a regle. Kidonk, koze gwo peyi yo, koze enperyalis la, li pa yon bagay ki patikilye avèk okenn endividi ki ta gen bon kè oubyen ki pa ta gen bon kè isit Ozetazini. Men sa se politik ameriken, sa se la peze souse a pou nouvo sekretè deta ameriken an, e semèn pase, wikenn pase, m pa konn si nou t ap swiv, li te gen yon reyinyon avèk Lachin nan Alaska, epi nan lavèy reyinyon an, kisa ke l di? Li di konsa, kòmsi Ameriken gon jan ke yo wè mond lan dwe ye, yo gen yon jan ke yo vle pou mond la ye, kontinye konsa. E li di, kòmsi se pwoblèm sa yo gen avèk Lachin, paske li di w Lachin se sèl peyi jodi a ki gen mwayen nan men li pou li jwe nan jwèt ameriken an. li gen kapasite a nan nivo teknoloji, nan nivo lajan, nan tout fason. Kidonk, pou yo menm, se pwoblèm sa yo gen avèk Lachin. E se poutèt sa, kòmsi se Lachin ki kapab kanpe anfas yo pou pèmèt ke sa yo vle ki fèt la, ke tout moun ajenou nan pye yo, ke sa pa fèt. Kidonk, Men Dawood, sa. Sou menm pwen sa, se ke sa ki ankò atire atansyon nou, se an gang yo fonksyone, paske sa a, se pa Etazini sèlman non ki anfas Lachin. Ok? Yo mete tout gang nan, donk tout blan yo ap reyini pou yo di w veye Lachin, Lewòp ladann, Kanada ladann, Lèzetazini, yo tout blan yo. Y ap di w ke Lachin ap vòlè teknoloji, Lachin tout pwoblèm, men se an gang yo fonksyone. Wi, yo oblije, paske e menm anndan gang nan, se Etazini k ap pote drapo a, se li k chèf gang nan, ou konprann? Egzak. Kidonk, yo gen yon jan ke yo, se swa ou nan kan sa a, oubyen ou nan kan, ou nan lòt kan an. Men, se sa k fè ou wè Core Group la, Nasyonzini, lè ke Nasyonzini ap fonksyone ann Ayiti, se Etazini ki bay modòd la. Dayè, tout tan, m pa konnen, 17 an, 16 an, yo di w ke minista fè ann Ayiti, li la toujou, e sou yon lòt fòm. Men, tout tan li fè ann Ayiti yo, se travay Etazini l ap fè. Lè sòlda kanadyen ale ann Ayiti pou antrene PNH la, lapolis la, se kòm yon ajan ameriken ke y ap fè li, paske se ameriken an ki chèf de fil la. Ameriken se, ou sonje lè yo kidnape prezidan Aristide, yo pati avè l an 2004 la. Menm jou a, se tankou yo fè Boniface siyen papye a pou envite yo, epi 15 minit apre yo debake. Bon, kote yo te ye, mezanmi, ou konprann? Marin ameriken yo. Yo te pre. Yo te pre. E Koralen fè yon bon pale sou premye okipasyon an tou. E an 1915, li montre w menm bagay la. Yo di se poutèt Ayisyen te dechennen, nou katchapika Vilbrun Guillaume Sam. Vilbrun Guillaume Sam, ki fè ke yo entèvni. Men Koralen di, ret tann yon moman, se Philadelphia batiman an soti. Men, konbyen tan l pran yon batiman pou soti Philadelphia pou l rantre Pòtoprens? Men se le 27 jiyè moun yo dechouke Vilbrun Guillaume Sam. Epi le 28, yo gentan rive. Ebyen, nan papòt la yo te ye, mezanmi. So, se menm bagay la ki rive le 29 fevriye a. Kote, menm kote Boniface, yo ba l papye a, l siyen li. Epi menm 15 minit apre, marin ameriken debake. Epi kounye a, sètènman, yo wè ke l ap koute yo twòp kòb, e twòp resous. Lavi yon sòlda ameriken vo twòp kòb, twòp, e li gen twòp valè nan tout sans, se pa sèlman lajan. Kidonk, y al chèche Sri Lankè, y al chèche Nepali, y al chèche Endyen, y al chèche tout sa nou konnen, Brezil, ki malerezman te chwazi fè dil avèk yo pou pran tèt minista, pou toupizi pèp ayisyen an, men se bagay ki fèt pou politik amerikèn nan. Se pa pou di w peyi sa yo, kisa Nepal konnen nan bagay Ayiti oubyen non. Se pa yon bagay ki te regade yo, men se yon djòb yo te mennen yo vin fè. E sa pa chanje jounen jodi an tou, kote ke se Etazini ki ape mennen politik la, k ape fè desizyon yo, epi depi soti nan Kanada, jouk rive, m pa konnen, m kwè pa t gen Jamaica ki te ladann tou, yo tout, podyab, tout moun rantre nan won an. Te gen Afriken tou, malerezman. Wi, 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 wè. Se sa, kidonk sa ke nou oblije konprann, e se sa ki enteresan nan jounen entènasyonal solidarite a, se ke E fò nou sonje lè Ayiti fin kale Lafrans, Angletè e Lespay epi li souvren sou teritwa a, ebyen l te pou kont li. Ou wè, e tout sa k te antoure l se te lennmi. Kidonk se yon pwojè ki t ap difisil pou li te kenbe. Donk nou konprann ke nou pa kapab ap batay pou konprann ke nou kapab lib, nou kapab granmoun pou kont nou, men sa oblije fèt ansanm nan konplo avèk yon pakèt lòt peyi, epi ansanm pou lè nou gonfle, pou se lè sa se tout nou tout ki vin ap kouri dèyè reken an, olye nou kite l ap manje nou grenn pa grenn. Ayisyen, Ayisyen, se pou n kale je n. Ayisyen, Ayisyen, se pou n reveye n. Di Ayisyen, Ayisyen, se pou n kale je n. Wi, Ayisyen, Ayisyen, se pou n reveye n. Li lè pou nou met tèt ansanm, li lè pou nou sove lakay o.